Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Depi nou tande vokal sa, nou konnen li pa lòt ke aktris Ado, aktris pa w la. Mèsi avèk ou menm ki sipòte m deja, ki abòne avèk chanèl YouTube mwen an. E ou menm ki poko fè l, mwen espere ke ou pral fè l apre ou fin gade videyo sa. Pataje l, like, kite kòmantè pa w la. Brèf, mwen te lage yon foto nan kominote YouTube mwen an, kote ke m ap kòmanse avèk yon challenge ki se kesyon oze, repons oze. Men m te di deja, nou mèt poze kesyon yo, m ap reponn live nan yon videyo. Kòm mwen wè gen plizyè moun ki ekri m ki di Ado epa w pa reponn, kite kesyon pou ou, ou pa reponn. Jan ke m te di l la, mwen p ap reponn kesyon nan kòmantè. Paske m te gentan di deja se live m ap reponn, mwen p ap reponn nan kòmantè. E m te fè konnen m ap reponn dimanch. E si nou gade byen n ap wè sa ke m ekri, m ap reponn dimanch. Challenge lan ap kòmanse dimanch. Kesyon oze, repons oze. Ou mèt kòmanse poze kesyon. Tout enfòmasyon ke ou ta renmen genyen de aktris pa w la, de aktris Ado. Epi m ap reponn ou dimanch, ok? Poze kesyon, epi w ap jwenn repons dimanch. M ap reponn nou live nan yon videyo. M ap reponn chak grenn moun e m ap site non moun ki fè kòmantè yo. Ok? Pa bliye Ado renmen nou anpil. Kòm mwen wè kòmantè sa anpil nan nou k ap di ki vrè, ki non m sou Instagram. Bon, non m gen sou Instagram nan li se Aktris Ado. Non Instagram mwen li se Aktris Ado. TikTok ankò Aktris Ado 22. Ok? Paj Facebook mwen an, kote ke m lage videyo sou li, li se. Paj Facebook la, ke m lage videyo sou li, li se Aktris Ado. Paj Facebook lan, Aktris Ado. Paj Instagram mwen an, Aktris Ado. Paj TikTok mwen an, se Aktris Ado 22. Pa bliye sipò a se nan men nou li ye, nou se sponsor ofisyèl mwen. San èd nou, mwen p ap ka avanse. Jan ke m renmen di l la, se tankou mwen menm mwen se yon enfim, nou se sèl beki ki ede m avanse kote ke m vle rive a. San èd nou, mwen p ap ka fè yon pa. Ok, abòne avèk chanèl lan, pataje, like, kite kòmantè pa w la. E m di nou sa deja, rantre anba foto a sou kominote Facebook mwen an, kite kesyon pa w la epi w ap jwenn repons pa w lan dimanch si Dye ve. Mèsi pou sipò nou. Ado renmen nou anpil, anpil, anpil. E mèsi anpil love pou moun ki renmen nou tou.